Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke w branche. Nou pa bliye w sou chanèl G-Star Master ki toujou ba w aktyalite. Jodi a nou pral moutre w deklarasyon Jovenel Moïse te fè ki lage misye nan tout pwoblèm sa w tande yo la. Tout bagay la rete nan deklarasyon misye te fè. Alò gen anpil moun ki te pale misye depi lè trèt Ceant t ap ba l kou. Alò misye pa t koute, se pa konn a ki pèp li annafè. Pèp sa se yon tanbou de bouda l ye frè m. Nenpòt jan w ba li l, l ap danse. Li pa konn ki lè w bon, ki lè w pa bon. Se jan bagay la vini an e konsa l konsidere l. Nou pral swiv deklarasyon Jovenel la ansanm. Ann tande, apre sa n ap kite opinyon pa nou pou n di sa n panse de sa. Apre sa n ap gen chans pou w tande tou e deklarasyon Moïse Jean Charles li menm li te fè. Li te konn sa l ap fè, li te konn ki travay ke l t ap fè nan kanpay pa l. Ann tande. Pou gen yon gwoup moun ki deside di ke Leta tout kòb ke w pwodui, prèske 40 a 50 pousan nan kòb sa a, pou m pa di plis ke 50 pousan, se pou mwen li ye. Sa vle di gen de kontra k pase, gen de moun la a ki gen de garanti. Nou konn sa sa vle di? Ban m esplike nou byen pou nou konprann. Sa vle di, ou fè yon kontra epi yo ba w yon lèt de kredi pou 15 an. Sa vle di, yon lèt de kredi irevokab. 15 an! Sa vle di ou gen 15 an, chak mwa depi gouvènè di, depi yon mwa rive ou pa peye. Depi yon mwa leta pa peye, sa w tande a bank santral peye. Gon gwoup moun nan peyi an Ayiti, se konsa y ap viv. E nou konn ki montan kòb sa yo? Anviwon 10 milyon dola chak mwa. Jodi a fò n pale pou n kòmanse konprann kiyès ki lènmi nou yo. Si mwen menm kote m soti a, se mwen jodi a ki ka lènmi tout, k ap fè tout efò sa yo, epi jodi a e mwen ki lènmi an. Se paske m vin met bagay sa yo an kesyon jodi a. Nan mete yo, nan remete yo an kesyon, peyi a ka boule sou mwen. Paske fò n pa bliye, lè yon nèg gen, nou konprann sa yo rele, nou konprann 10 milyon. Se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Malfetè ki panse yo ka kraze nou. Se pou yo tonbe.